Bonjour, bonjour, bonjour. Si nan moman sa nou pral gade mwen an maten, bonjour. Si se dan lapremidi, bonsoir. E se Lub Stephy ki vin prezante nou. Maten an la m pral fè yon ti ze. Se fason pa m mwen menm mwen fè ze. Ou konnen chak moun gen fason pa yo fè ze. Mwen menm kisa m mete nan ti tèt ze pa mwen. E sa se bagay mwen gentan rache, sa se piman wouj mwen, zonyon mwen, sa e ti pèsi mwen, epi sa se sitwon m. Epi sa se ze m pral itilize an. M ap pral fè yon 6, 7 grenn ze jodi an. Se pou mwen ansanm avèk timoun yo, mari mwen. Ok. M ap fè l avèk òldòg. M gentan rache 5 grenn òldòg pou m mete ladan l. Sa se piman Ayiti an. M pa konnen si nou konn goute piman sa Ayiti. Se pa sa ki pa bò isit lan non. Sa se sa Ayiti an. Li pike anpil. Nenpòt ti tak pral fè manje a byen spicy. Men mwen, m pa k mete anpil paske de lestomak mwen, m malad nan lestomak, m pa ka manje anpil piman anyway. Epi m pral mete ti season sa ladan l pou l ba l yon ti gou. M renmen season sa anpil nan vyann, nan tout bagay paske nou menm nou pa manje piman magi nan kay la. Se sa yo nou itilize. Epi m pral mete yon ti gouya. Sa se sèl mwen. La kounye a mwen fin kase ze mwen. M fin kase ze mwen. Ou wè tout bagay blan sa yo, mwen menm m toujou renmen retire yo ladan. M pral kòmanse retire yo. Epi pou m ka jete yo. Paske m pa renmen wè yo nan ze. M pa konn kòman fè moun fè ze pou yo pa retire yo. I don't like them. Ok, jan nou wè, m gentan retire tout ti detay blanch, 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 blanch yo nan ze a. Jan m te di nou an, sa se 7 grenn ze. Ok, kounye a m pral retire yon ti po sitwon pou m kapab pran yon de twa ti gout. Se pa tout sitwon m pral mete ladan l non, mezanmi. Se jis pou l ka retire sant ze a, ok. Se konsa m fè sa konsa. Wè li? Wè li? M pa ale menm fò. Epi kounye a, wè li, tout, tout, tout sitwon an sanse rete. Se jis ou pire li pou l ka retire sant ze a. Paske m pa renmen lè li gen sant, ok. Kounye a la, m pral ajoute ti kal, ti kal piman mwen tou piti. But menm si ou wè m mete ti kal sa, mari m pral vin mete ankò because li menm li renmen, li renmen anpil piman nan bagay li. Sèl la li menm pou m ka gen kontwòl li, m pral mete l nan pla men dabò, epi pou m ka mete l. Ok? M gen sèl ki nan bagay wi, but sa jis paske ou pa bezwen anpil vrèman, se sa fè m itilize l konsa. Ok? Ti sèl sa li bon, paske ou konnen ou pral mete magi, alò, magi li ye toujou, men se gouya mwen renmen sèvi, paske m pa sèvi avèk magi. Ou pral mete yon ti tak, yon ti kal ladan l, yon mwatye magi, ok, ki pa anpil, paske ou konnen ou pral mete sa tou, pou l pa sale nan men w. Ou pa ka mete tout bagay yo an gran kantite. Ze pa pran anpil bagay sa yo ladan. Epi ou mete yon ti kal, jis pou l ka pran ti gou. Ou konnen se 7 grenn ze ki la. Epi la kounye a m pral bat li. Mwen menm m pa renmen mete lwil. Lwil ansanm avèk magi se yon bagay toutotan nou te ka evite, evite li, li ta pi bon. Mwen menm mwen fè ze mwen ansanm avèk bè. M mete ti bè a, sa se lwil mwen ki ap, pwalon mwen ki ap bagay. Mwen menm mwen renmen fè l avèk bè. Ok, kounye a la, m pral kite pou bè mwen byen fonn. Epi, n ap swiv. Wè la, lwil, bè mwen kòmanse byen fonn. Sa m ap fè, m ap ajoute engredyan yo, ok? Pou l ka kwit nan bè a. Mete piman mwen, zonyon mwen, konsa ladan. Ou konnen sa k fè m pa mete. Òldòg la, paske Mari m pa renmen. Si nou menm nou renmen pou òldòg nou byen fri, e nou kapab mete òldòg la avan. Men mari m pa renmen pou òldòg la byen fri, li renmen jis pou òldòg la sote. Se sa k fè mwen mete zonyon an avan avèk bagay yo pou yo ka kwit. Ok. Epi m vin ajoute òldòg mwen. Epi m ap brase li pou m fè byen. Epi bè a vin bay manje a yon lòt sans tou. Li vin mete, sa se bannann mwen ki ap bouyi la avèk yanm. Ok, bè a la li menm li vin bay manje a yon lòt gou tou, li ba l yon lòt sans, li vin fè tout sa w ap fè, menm si w ap fè diri ou mete bè ladan l, li vin lejè. Wè la kounye a, m pa pral kite, m p ap kite òldòg la byen kwit paske akoz de mari m ki pa renmen li. Depi m fin fè sa la, kounye a la, wè li la, menm sant lan gentan ap monte la, e mwen tou di nou medam. Manje sa pral byen gou, se zo w ka manje a pen, ou ka manje avèk bannann, tout sa w vle ou ka manje. Ou wè kòman dife a byen gran ba li. Lè m fin mete ze a, m pral desann dife a sou lo. M pral mete dife a kou aktyèlman la, dife a de konsa. Epi, lè l fin bagay, nou pral desann dife a. Kounye a la, sa se ze mwen, m fin bat ansanm avèk soup yanm mwen avèk, nou te wè sa m te mete ladan yo a. Se ti goya mwen, epi kounye a la, n ap ajoute. Lè w ap ajoute ze a, ou fè yon bèl, ooh, li gentan santi bon. Pa vre, papi? Smell good. Ok. La kounye a, nou wè kòman l gentan look like. Paske m pa renmen hot dog. Ni mwen menm ni mari m. Timoun yo li menm, tout jan ou ba yo li, yo pa gen pwoblèm. Ok. Kounye a m pral kòmanse. Hold on, papi. Let me finish. Ok. Ok, kounye a m pral kòmanse desann volim e fou mwen. M ap mete l sou lo. Ok. Ok. Tout sa m ap fè a la, se pou l pa. Ok. Nou wè kòman m fè. Se sa fè w desann volim nan pou l pa, pa bliye li pa genyen lwil ladan l. Ok. Epi depi w fin bagay, ou fèmen l nèt. Fèmen l nèt paske chalè fou a ap fin kuit ti rès sa k rete an pou ze a pa boule. Ok. Si tout pa ban m gen pwoblèm. Se sa fè depi m fin mete li, m fin fè yon bagay. Ooh, se mwen k pou di nou kòman ze sa ye. Hein, papi? Mwen k pou di nou kòman ze sa pral manje avèk fanmi nou. Alò la, ti videyo sa, na pataje li, na like li, na share li. Si nou renmen ti videyo a. Epi, n ap tann yon lòt videyo. Sa se kòman Lub Stephy fè ze pa l. Ou konnen chak moun gen yon fason yo fè manje pa yo. Sa se ze pa mwen. Ok. Men kòman ze pa mwen soti.